E m ap fè videyo sa pou mwen onore 3 moun. Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere nou anfòm. Se yon plezi pou mwen pou m pataje avèk nou yon lòt fwa ankò. E objektif e videyo sa, se pou mwen kapab fè yon sòt de onè e merit a 3 moun ki pase de prezantasyon, 3 moun ki piblik, 3 moun mwen estime ki merite onè, 3 moun ki merite respè. E premye moun lan, se Valery Numa. Valery Numa, se yon jounalis, se prezantatè emisyon e Vision 2000 à l'écoute, e ki fèt nan radyo Vision 2000. E Valery Numa, se yon moun ki genyen yon ventèn dane eksperyans nan domèn nan, paske sa fè lontan ke m ap tande li. E Valery Numa tou, se yon antreprenè, se moun nan sid, ke mwen konnen ke li genyen de aktivite otèl, eksetera nan sid, donk se yon antreprenè epi yon jounalis. E Valery Numa se yon moun ki fè anpil bagay nan sosyete ayisyèn nan. M panse ke gen anpil jèn ki gen dwa pa rekonèt sa, e mwen ap rekòmande pou yo al fè yon ti rechèch e al konnen vrèman kiyès ki rele Valery Numa. E epi al tande Valery Numa tou paske gen anpil pou yo aprann de Valery Numa. E Valery Numa se yon moun ki fè yon pakèt aktivite m panse ke jenès ayisyèn nan gen dwa inyore. E m panse ke Valery Numa, travay li fè, tout jèn ayisyen, oubyen laplipa de jèn ayisyen ta sipoze konnen kisa l fè. E petèt yo gen dwa viv de pwodui Valery Numa, men yo pa konnen si se li menm ki pwodui yo. Valery Numa se yon moun ki ekri, pwodui, dirije yon ta de fim avèk seri. Fim tankou Vokasyon, e m kwè Babay Papa, e Panzou, epi gen seri tankou Chili a tou pri, Brezil, kòman sa rele ankò, Destinasyon Brezil, TPS, bon, de tout fason, mwen pa gen yo nan tèt mwen, men gen anpil, gen yon kantite de seri avèk movie ke Valery Numa li menm li ekri. Mwen e rekòmande jenès ayisyèn nan pou ke yo menm yo ale vrèman fè yon ti rechèch konnen kiyès ki Valery Numa. Paske Valery Numa se yon moun pou mwen menm ke jenès ayisyèn nan sipoze onore e yo sipoze rekonèt li kòm yon modèl ayisyen. E mwen menm, apa de tout sa yo, sa ki plis atire atansyon m se nan, e m kapab di nan emisyon li yo, kote ke mwen menm mwen toujou ap tande, Valery Numa se yon moun ke m toujou ap tande, e lè m ap tande l, mwen santi ke mwen aprann anpil bagay. Ok, m santi ke gen onètete, gen pwofesyonalism, gen yon ta de choz ke mwen aprann lè ke Valery Numa li menm li ap diskite yon sijè, lè l ap pale, lè l ap debat yon sijè, ok, lè l ap emèt opinyon l sou yon seri de sijè. Nòmalman, m pa panse ke li pral wè videyo sa ke m ap fè an, men m konnen ke genyen yon anpil moun ki gen posiblite pou anpil lòt moun wè l, epi, e sesi se pou moun sa yo ki pral wè l la m fè l tou, m pa fè l pou Valery Numa, men m fè l pou ke mwen ankouraje nou ale, kòmsi ankouraje nou bay Valery Numa onè avèk merit paske li merite sa. Ok, donk Valery Numa lè w ap tande l, w aprann, ok, e w ap edifye tou. Paske li gen ase enfòmasyon, ok, pou ke ou menm, si w ap tande l, pou jwenn enfòmasyon, pou grandi, pou devlope, ok, kapital imen w. Ok, donk mwen ankouraje nou. Donk mwen menm, avan ke mwen avanse pi lwen e nan karyè mwen, donk mwen sezi moman sa a, ok, pou ke mwen onore Valery Numa. Donk m pako fini avèk Valery Numa, men banm pase avèk lòt moun nan. Lòt moun nan se Guerrier Henry. Guerrier Henry se yon moun tou m panse ki gen yon ventèn dane depi ke li ap itilize mikwo. E li se yon antreprenè tou. E m kwè menm jan avèk Valery Numa, Guerrier Henry se moun nan Sid. Mwen se moun nan Sid tou. Men, se pa paske se moun nan Sid ki fè ke mwen ba yo onè e merit. Se jis paske mwen konn tande yo. E Valery Nu, eskize, ou panse ke m renmen Valery Numa twòp. E Guerrier Henry, ke m renmen tou. Guerrier Henry, lè w ap tande Guerrier Henry, anfèt, Guerrier Henry se youn nan prezantatè emisyon Boukante Lapawòl ki fèt, m kwè, chak de lendi a vandredi, a 8 è a 10 è petèt, mwen kwè sa, m pa konn si li chanje nan moman sa la, paske kounye a m plis tande emisyon an sou Tripotay Lakay, paske jeneralman akoz de lè lan, m gen dwa rantre ta, epi pafwa m rate l, epi mwen pran l sou Tripotay Lakay. Donk, se de, m kwè se de 8 è, 10 è sou Radyo Mega, devan lendi a vandredi. Ok, gen de lòt prezantatè ki konn avèk li. Donk, e na gen tan e rive sou sa. Donk, Guerrier Henry, sa k fè ke mwen genyen anpil respè pou Guerrier Henry, mwen onore l, epi mwen ba li merit ak kredi, se paske mwen twouve nan konvèsasyon li, dizon nan dyalòg li yo, lè l ap fè emisyon yo, li se yon moun ki genyen sa ki rele yon sòt de ezans, epi li gen yon, ok, se yon moun ke m santi ke m kapab bay, mwen kapab fè kredi. Epi sa l ap di yo tou, mwen santi ke nan sa l ap di yo, se yon vrè Ayisyen k ap pale. Ok, epi w ap aprann tou, l ap eklere w sou yon seri de bagay. M panse ke se jan de modèl moun sa yo ke antanke jèn pou nou tande. Epi tou gen yon lòt bagay ki atire atansyon m nan Guerrier Henry, se paske m santi ke Guerrier Henry se yon moun ki ekspoze vi l, ekspoze vi l pa rapò a sa l ap di, pa rapò a desizyon ke l ap pran. M twouve ke desizyon sa yo fòk yon moun yo gen kran, e pou w di jan de bagay sa yo, pou w abòde jan de bagay sa yo, fòk ou se yon vrè Ayisyen. Donk, yon moun ki renmen Ayiti vre, m panse ke w ap tande Guerrier Henry epi w ap renmen l tou, epi w ap santi nan dyalòg li ye, li se yon, nan dyalòg li yo, li se yon moun ki fòme, se yon moun ki, kòmsi sa vo lapèn pou tande l. Ok? Donk, li gen enfòmasyon, epi li fòme, epi tou sa l ap di yo, se de choz ke nou bezwen tande. Se de choz ki edifye n lè t ap tande. Se de choz lè w ap tande yo ki fè w santi ke ou menm ou gen yon responsablite ou ta sipoze pran antanke Ayisyen. Ok? Donk se sa k fè ke mwen menm, mwen toujou tande Guerrier Henry. Epi mwen ankouraje nou tou guys, mwen rekòmande nou pou nou tande moun sa yo. Mwen menm, m p ap janm sispann di moun sa yo mèsi. Ok? Guerrier Henry, Valery Numa. E avan ke m fini avèk Guerrier Henry, m ap pase nan twazyèm moun nan. Twazyèm moun nan, se yon moun ki ap evolye e aletranje, petèt Ozetazini, mwen menm mwen konn ap, mwen konn wè li sou entènèt lan, ke m toujou tande. Se yon moun ki prezantatè yon emisyon ki, m kwè yon podcast ki rele Alternative Plus. E moun sa a se Pipou Saint-Louis. Donk, e Philippe Saint-Louis, men yo rele l Pipou Saint-Louis. Ok, mwen m plis atache avèk Pipo Saint-Louis a kòm non. Ok, men mwen kwè ke yo rele li Philippe Saint-Louis. Men sa k pi enpòtan, e mwen menm m pa janm eseye vrèman fokis sou biyografi yo, an tèm de, kòmsi non yo, non fanmi, eksetera. Men lesansyèl se ke sa k plis atire m, se ke mwen konn kijan pou m jwenn yo, e lè ke m ap chache yo sou entènèt la. Mwen konn kijan pou m jwenn emisyon yo, eksetera. Donk, se sa k pi enpòtan pou mwen. Ok? Donk, men lè m ap tande mesye sa yo, kòm mwen ap pale de, kounye a mwen ap pale de Pipo Saint-Louis. Pipo Saint-Louis, se yon moun pou mwen menm ki onèt nan dyalòg li yo, lè l ap pale. E nòmalman li fè emisyon, m pa konn si l se jounalis, men petèt li gen dwa se yon moun ki fè kominikasyon, men alòs m pa konnen. Men li pa jounalis, pou mwen, li sanble pa jounalis menm jan avèk Valery Numa, avèk Guerrier Henry. Men sepandan, li se yon moun ki ap travay, li se yon moun ki ap fè yon emisyon ke mwen konn ap tande, epi mwen edifye pa rapò a sa l konn ap di. Donk, li se yon moun ki plis fokis sou ar avèk kilti ayisyèn, paske m toujou wè ke l ap emèt opinyon l sou mizik, sou atis, Donk, m santi ke lè misye ap pale, sa li di yo, ok, se de bagay ki fè sans, se de bagay ki genyen fondman. Èske w konprann? Donk, e mwen twouve ke li gen yon sòt de onètete nan sa l ap di. Li se yon moun tou lè l ap pale tou, li toujou genyen de referans. E depi w wè yon moun ap pale, l ap itilize referans. Donk, se yon moun ki mûr, se yon moun ki genyen enfòmasyon, se yon moun ki balanse. E mwen twouve ke, olye pou nou ap fokis sou yon seri de lòt bagay ki pa itil, ki sou entènèt la, oubyen si n ap, pou n ap tande yon seri de bagay ki petèt nou p ap aprann anyen de yo, e vo mye ke nou tande jan de moun sa. Paske mwen menm mwen tande yo, m santi ke jèn ayisyen se moun sa yo nou ta sipoze tande. Sepandan, m p ap di nou ke pa tande lòt moun yo. Paske fòk nou tande tout moun pou nou ka konn kiyès vrèman, pou nou tande plis epi pou nou aprann de yo. Men mwen menm m ap pataje eksperyans pèsonèl mwen avèk nou ke lè ke mwen tande 3 moun sa yo nan emisyon ke y ap fè yo pami tout lòt moun ke m ap tande, e byen ke se pa yo menm sèlman ke m renmen, men m santi ke yo plis rive sou mwen, m santi ke sa y ap diskite yo, se de sijè ke m kapab pase 2 zè de tan ap tande, e m pa janm sote. Lè m ap, m pa janm sote yo, m pa janm pase yo, chak fwa ke m tonbe sou kote ke Valery Numa ap pale, swa kote Guerrier Henry ap pale, oubyen swa kote Pipo Saint Louis ap pale. Donk, m p ap sote l, paske mwen twouve ke lè m ap tande yo, gen enfòmasyon ke m bezwen. Donk, mesye sa yo, pou mwen menm, sa yo fè, yo fè edikasyon. Ok, nan emisyon pa yo, nan emisyon pa yo a, yo fè edikasyon. Ke tout jèn ayisyen ta sipoze koute, epi e pran moun sa yo tou kòm modèl. Wi, donk guys, m pa ka di nou pa tande tout moun. Nòmalman nou sipoze tande tout moun pou nou konn kiyès pou nou tande plis. E pou nou konn kiyès tou, sa vo lapèn pou nou kontinye tande e pou nou kite pitit nou tande. Paske nou rive nan yon kafou kounye a la a, e tout moun ap pale, ke tout moun gen enfòmasyon, e donk, e gen de bagay ke n ap pran ki pa, ok, ki pa prete, gen de bagay ke n ap pran ki pa vo lapèn, ki pa gen okenn valè. Men gen de moun tou lè nou tande yo, nou santi ke moun sa yo se kòmsi se yon lekòl y ap fè. Èske w konprann sa m di w lan? Donk, lè w pran san w pou tande, ou santi ke konvèsasyon an li balanse, konvèsasyon an li genyen yon fondman. Donk, se sa ke mwen menm m ap ankouraje nou. Ok? Mwen menm, mwen pa ko janm rankontre avèk youn nan mesye sa yo, e Valery Numa, Guerrier Henry, avèk Pipo Saint Louis. Men mwen jis tande yo sou entènèt la, m pran tan m pou m tande yo. E mwen espere yon lè tou rankontre avè yo, paske mwen renmen yo. Mwen renmen lè y ap pale. Pami tout moun k ap pale sou entènèt la, m santi ke yo menm, lè m ap tande yo, ok, donk mwen gen yon sòt de apresyasyon pou sa ke y ap di a, ok, donk yo atire atansyon m paske sa y ap di yo gen valè, sa y ap di yo fè sans. Donk wi, donk guys, se sa k fè ke aswè a mwen deside fè ti pale epi eksprime pèsepsyon pa m de moun sa yo, paske se de moun pou mwen menm ki de moun de referans, paske jan sosyete ayisyèn nan li menm li ap degringole la a, e m panse ke sa yo se rezèv, sa yo se resous ke nou rete, nou sipoze kontinye eksplwate. Donk, jenès ayisyèn, m panse ke jan de moun sa yo, pandan ke yo vivan, se pwofite eksplwate yo, epi pwofite ba yo onè avèk merit. Paske yo merite l. Yo travay pou sa. Ok, yo travay pou sa, pa neglije fè sa. E nou p ap tann se aprè, lè ke yo pa la, pou nou di mesye sa yo, yo te, ok, yo te bon. Se lè sa nou pral kriye, se lè sa nou pral di nou sonje yo. Men pandan la, pandan yo la, e pwofite de yo menm. Se sa ke m kapab ankouraje nou. Donk, pwofite de yo menm pou mwen se di ke konsome yo. Ok, konsome yo paske yo se resous ke nou p ap genyen pou toutan. Mwen menm, bò kote pa m, mwen fè sa ke m gen pou m fè a, mwen tande yo, se sa sèlman ke m ka fè. Ok, espere yon jou, yon lè, mwen kapab wè yo pou ke mwen eksprime apresyasyon sa a. Ok, Donk, m pa espere ke yo pral wè videyo sa, men mwen espere kanmenm nou menm nou pral wè l, epi nou pral chèche plis de mesye sa yo. Ok, al swiv yo, al tande emisyon yo, al aprann de yo, paske sa vo lapèn. Fè m konfyans, sa vo lapèn. Honneur et mérite à Valery Numa, à Guerrier Henry, à Pipo Saint-Louis. Mesye, mèsi pou sèvis nou ap rann sosyete an. Mèsi pou sèvis ke n ap rann jenès ayisyèn nan. Nou se modèl, nan tout sans nou se modèl. E mwen menm m pa janm desu yon fwa lè ke m ap tande nou. E m pran nou kòm modèl. Ok, m gen dwa pa fè menm aktivite avèk nou, men mwen kwè ke nou se moun a swiv. Mwen respekte nou, mwen pataje menm santiman an avèk tout lòt jèn ayisyen pou ke yo fè de mèm, paske sa vo lapèn. Bless.